Konstitisyon 29 mas 1987 la e moun ki plase pou obsève e fè obsève fidèlman Konstitisyon an, ki kote vrè pwoblèm nan ye? Nan atik 26 Konstitisyon an, nou wè ke si yo arete yon moun, gen 2 bagay ki dwe fèt nan 2 jou. Si bagay sa yo pa rive fèt nan 2 jou, yo dwe libere moun nan. Nan espas de 2 jou, yon jij dwe analize dosye a pou li wè si arestasyon an legal. Aprè, jij la dwe konfime detansyon moun nan pa yon desizyon motive. Gen yon bann moun ki nan prizon. Yo gen plizyè ane nan prizon. Yo poko janm rankontre yon jij nan kad de dosye yo a. Ki kote pwoblèm nan ye? Gen yon sirpopilasyon kaseral egzajere ki pa ta dwe egziste si otorite nou yo te swiv sa konstitisyon an dispoze. Gen anpil moun ki jwenn arestasyon yo de manyè ilegal, ki ap kouri sou plizyè ane an detansyon. Si se te pou konstitisyon an, moun sa yo pa t ap fè 3 jou an detansyon. A tou lè nivo, nou ka wè kijan otorite yo ap pyetine konstitisyon an. Si nou te gen moun serye ki t ap dirije, konstitisyon an t ap respekte. Gen anpil traktasyon k ap fèt pou yo fè referandòm. Annatandan, mwen ta renmen pou yo respekte atik 26 konstitisyon an. Konsa, moun ki an detansyon de manyè ilegal e arbitrè va jwenn liberasyon yo. Nan yon konferans pou laprès jounen jedi a, pwotektris sitwayèn nan, Florence Elie, fè konnen gen plis pase 10.000 moun ki fèmen nan 4 miray sou tout teritwa nasyonal la. Anviwon 7.000 nan prizonye sa yo poko janm fè konesans ak lajistis. Prizon sivil Pòtoprens lan te konstwi pou resevwa 800 prizonye. Jodi a, li gen plis pase 4,500 prizonye ki soti nan tout rejyon jewografik peyi a. Gen moun ki la pou vòl de telefòn. Li gen 7 an, 5 an, li pa janm al devan jij yo. Gen moun yo entèpele, yo lage l anndan yon sou komisarya, yo lage l anndan komisarya, yo pa janm konnen poukisa yo chwazi pa voye yo devan jij natirèl yo. E byen souvan, moun sa yo arete a, se yon moun ki gen yon ti pwoblèm pèsonèl, swa avèk yon jij depè, swa avèk yon polisye, swa avèk yon komisè di gouvèneman. Jis yo arete yon moun, met nan prizon pou yo fè yon lòt moun plezi.